Dirèkteman nan minis, nan direktè, nan premye minis, nan direktè PNH pou kòmanse dezabiye vagabon sa yo pou pèmèt ke pèp la rale yon souf. Ou pa ka ale Matisan, ou pa ka ale Laplèn, ou pa ka ale Karanm Okap, swa w pase pa Gonayiv yo kidnape w, swa w pase pa Plato Santral yo kidnape w. Ebyen kòman w konprann peyi sa? Epi omwen ti mon kach la moun nan santi si l voye 1000 goud pou yon moun, li reziye li depanse 30 goud oubyen 25 goud pou l peye frè a. 1000 goud sa pa rive lakay moun sa. Yo pran 50 goud, 60 goud, 75 goud sou li. Nou tout majorite a, nou aksepte l, nou rete lakay nou, nou stil la, nou satisfè. Ebyen jodi a, sitwayen an rive la pou l di li pa aksepte l, paske 1, m gen telefòn Natcom, 2, m gen telefòn Digicel, 3, m pa gen kenn peyi de rezèv, 4, paspò m ap fè l ekspire 21 septanm ki sot pase la a, m pa gen kenn peyi ke m konn ap vizite, sinon ke Sendomeng ki tou pre lakay mwen Okap, m ka ale, men se pa peyi etranje, paske nou te okipe pandan 25 an. M di, nou pa aksepte sa, e la nou mande pou grèv sa kontinye, pou mouvman sa kontinye, non sèlman devan Digicel, men devan tout responsablite ki pa pran responsablite yo pou pèmèt ke Ayiti rale souf. Mesye laprès, m dispoze pou nou menm, si nou gen kesyon, poze m kesyon, si n pa gen kesyon, n ap kontinye swiv sitting nan paske jodi a, m pa aksepte sa k ap fèt la a. Maten moun pa ka ap fè l konsa, pèp ayisyen pa dwe rete lakay yo pou yo kontinye aksepte bagay konsa. Alò, konfrè, ki pozisyon pa rapò a mouvman de grèv ki lanse jodi a? M adere avè l a 100 pousan, a 2000 pousan, a 2000 pousan. Bay kòb pou grèv la pran jodi a, e pa chak lendi k ap gen grèv. Bay Simo kòb pou Simo vin atake nou, e pa chak kou l ap ka fè sa. E bagay la pral pran. E n envite popilasyon an desann nan lari a pou n kontrekare Maten Boule. Mèsi. Vòlè! Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Lendi madi fèmen tout biwo leta. Yo ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Makenn tout Moïse kidnapè. Cash Moïse, vòlè kòb la cash, espere l pa Alò n ap anonse pou laprès yon lòt fwa nou prezan, nou prezan paske tout moun konnen se sektè prive a ki ame peyi a. Nou tout konnen, enben Makenn Bout ki se youn nan prensipal pdg Digicel fè pati de moun k ap fè zam antre nan anndan peyi a e tou ki ap finanse yon seri de gang e jounen jodi a la pou non sèlman apovri klas mwayèn nan, li twouve sa pa sifi, enben Digicel ap apovri nou, kidnaping ap apovri nou. Se nan optik sa a pèp la la jodi a e n ap anonse pou Digicel, sa se yon debi, men se chak semèn n ap plante pikèt nou la jiskaske enben nou jwenn yon souf, nou degèpi Digicel anndan peyi a paske se sèl ann Ayiti. Digicel gen dwa pou Digicel pèmèt li, li ap anake yon popilasyon konsa. Li la Gwadloup, li Repiblik Dominikèn, li la Matinik, li pa fè yo sa. Men kòm se yon peyi pa gen dirijan ladann, pa gen peyi a pap administre, se sa k fè Digicel oze l jounen jodi a la pou wè Digicel enben ap anake pèp la non sèlman nan kesyon moncash avèk kat nou mete sou telefòn nou, men tou l ap finanse yon seri de gang anndan peyi a k ap kidnape pèp la, k ap mande dè milyon. Se nan optik sa nou la e n ap la tout lè semèn pou n di non a Digicel, ke yo touye nou anndan Matisan ou Gran Ravin ou Vilaj de Dye ou mesye G9 yo ke Maten Bout ap finanse, oubyen yo touye nou la, paske nou p ap lache bay. Mèsi bokou. Maten Bout vòlè alo prale Maten Bout. Digicel ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Digicel ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Abo abo. fè nou mal o. Ago, ago, mama, n ap mare zòt. Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n ap mache pran yo. Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Digicel ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n ap mache pran yo. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n ap mare. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Maten ban nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n ap mache pran yo. Maten ban nou kou a.